Coucou mes anges, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm la. Mwen pote yon ti vlog pou nou. Se yon ti vlog mwen fè pandan anivèsè mwen an. Ok, la nou wè mwen al fè zong mwen. Mwen gentan fè poz zong lan, ok. Mwen gentan mete fo zong lan. La mwen pral fè yon bèl ti akrilik. Mwen ale kay Melou la, jan n ap gade a. Melou kòmanse ban m yon bon travay, ok. Se Melissa. Se Melissa, mwen menm m rele l Melou. Kòmanse fè yon bèl travay nan men m. M pa t vle zong long, se sa k fè m fè l nan longè sa. Nou pral wè. Melissa siyen non l la nan men mwen. Yes, li siyen non l nan men mwen. Byen bèl, byen joli. Mwen renmen travay la. Nou fin fè zong nou la, nou pral prepare nou pou nou kapab al penyen. Jodi a la nou pral penyen nan Dafi. Ok, nou pral penyen nan Dafi Studio Hair Boutique. Nou gentan nan Dafi, nou an zorat, jan w ap gade a la. Nou an zorat, nou pa nwi, nou pa nwi. Talè nou pral met bote. Pa okipe w. La, Dafi fin voye nou bèl tifi, nou pral prepare nou la pou nou ale kay Darèl, pou nou al lage photoshoot atè. Dwèt majik la. Si w bezwen bèl foto, bon jan foto, tape sou Instagram Darèl Photoshoot, Fotografi, Darèl Fotografi, epi w ap wè tout bèl foto, bèl post li genyen sou paj li, w a kontakte l. Premye jou fèt la la, n ap debake la nan yon risòl. Nou pral nan yon risòl la ki se Bayahibe, ok? Li Bayahibe nan yon zòn nan La Romana, ok? Nan La Romana, yon zòn ki rele Bayahibe. Epi plaj la rele Tracadero. Lè m di nou, nou byen pase, nou byen pase. Ah, ti bagay zuzu nèt ki t ap fèt, ti bagay zuzu, bon ti bagay ki t ap fèt. Nou te byen enjoy nou, nou pran plezi nou, nou te gen yon chofè prive, nou te gen yon machin espesyalman ki pou mennen nou nan plaj la, ki pou rete chita tann nou fè valè tan nou vle. Apre sa, te pou mennen nou lakay nou. La jan n ap gade a, nou nan Bienvenue la, nan Tracadera. Ay, Dios mío! Nou ap fenk antre nan plaj la la. La se ekip mwen ki avè mwen. Bon bagay, yon ekip solid. Nou te vrèman enjoy. M ap moutre yon ti flèch ou blak, si w pa t konn flèch ou blak. Sa se flèch ou blak. Ok? Pa enkyete nou. Nou antre nan plaj la la. N ap fè ti videyo, n ap fè ti filme, n ap mache, nou pral chanje. Nou pral mete bikini sou nou. An bikini, toutouni, nou pral benyen, cheri, men nou. Men nou, nou pa t osi konplike ke sa. Se yon gwo mayo, yon kepi, yon ti bout pantalon, radach, epi yon sandal blan nan pye nou. La, se Jose. Jose k ap mennen m kote pou m al chanje a. L ap mennen m kote pou m al chanje a, paske tout moun te gentan fin al chanje, mwen menm m rete m ap admire laplaj, cheri. Sa se pisin, cheri. Se yon pisin. Sa se yon pisin dlo dous, cheri. Bon bagaj. Bon bagaj, bon, bon, bon ti bagaj, ok? Nou pral fè ti zuzu la, se ti bagay de klas, ti bagay zuzu, ti bagay gran fanm k ap fèt la. Ti bagay gran fanm, ou konprann mwen. Nou manje ti bagay de luxe. Nou bwè tout ti kalite bagay. Nan dènye jou fèt la, mes amours, mwen t al pran yon lòt kwafi chez Maïle. Yes. Maïle, Maïle Hair Salon nan Las Americas. La nan gen, nan jou fèt la la, nan aswè, medam mwen yo ka fè ti zuzu, ka fè ti pwenti, ti bouye an soudin, ti bagay, ti bagay, mi la, ti bagay, ti bouye. Sa k pral gen la? Jan n ap gade la, sa, se Besti, Besti rale on moun pou l danse, Besti kòmanse gen koulè sou li, m pa konprann anyen la, se sè m k ap antre la. Mi la, Ti envite nou chita y ap distrè yo la. Talè pral gen konpa pral marye nan kay la mes amours, konpa pral marye nan kay la. M panse ke m pral met fen ak videyo a paske l ap twò long, ti vlog la twò long, se la m t ap rive. Pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje sou tout rezo sosyo ou p ap regrèt.